Bonjou, bonjou, bonswa YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Nou konn sa l ye deja, depi n tande vwa sa pa lòt ke Enpòtan News TV ki rantre lakay ou, ki vin enfòme w de sa k ap pase nan etchennay la. Jodi a kisa ki mwen pote yon bèl bèl videyo pou nou. Gen videyo, nou pral kontan. Gen bagay nan vil la. Wè jan m di nou. Nan tit videyo a deja nou gentan wè kisa k pral pale. Bedjine ak Kadilak marye. Èske n tande? Pale, di m byen èske n tande. Rale ti chèz ou, chita kote w. Ou sinon si gen moun kote w ye a, al gen yon kas nòmal nòmal pou foure nan zòrèy w pou w tande. Ban m redi l ankò. Bedjine ak Kadilak marye. Ou tande? Bedjine ak Kadilak marye. Si w vle w a tande. Non, men sa pou fè. Next bagay pou fè, ale kounya la, klike sou videyo sa, pataje l, like li, kite yon kòmantè, ou pral wè lòbèy. Si gon zanmi w ki poko wè l, de ou pataje l avè l, l ap wè lòbèy. Sèl sa m ka di nou menm, Etienne Mayi sa, m p ap foure bouch mwen ladan l twò fon. Jan m konn abitye di l deja, m pa bezwen kenbe nou paske bagay la tèlman cho, li tèlman bèl, m pa ka pran l pou kò m. San pèdi tan m ap rantre nan videyo a avè n pou nou wè lòbèy ki fèt nan maryaj sa. Baww! Ey, ban m di w, anvan m tande w fache, fache pou kisa? M bay twò bon sèvis, gad lè m ap travay pou ou. Ok? Yo, jan m konn di l deja, nou pa bezwen gen kè sote. Mwen la avè nou 24 sou 24, 7 sou 7 pou m ba nou enfo. Whatever sa k soti, m ap fè nou genyen l nan bon ti mamit. Jan m di nou an, se sèl chanèl nou kapab fè konfyans. Mèsi a tout fan ki kontinye fè m konfyans e ki toujou pataje videyo sa yo, ki like e ki al nan espas kòmantè a, ki kite yon kòmantè. Jan m te di nou deja, pa bliye non, mwen di nou next semèn k ap vini oubyen next mwa k ap vini yo, mwen panse m ap bay yon jou fiks kilè kado yo ap vini. Nou pa bezwen regrèt, n ap jwenn tout bagay. Kado yo la, y ap vini. M ap tann yon ti love pi plis pou mwen kapab bay kado yo. Ok, tchaw tchaw tchaw, n ap rewè nan yon lòt videyo ki pi rèd.